Konplo sa a twò rèd. Poukisa prezidan an rele chèf sekirite l depi a inè di maten anvan l mouri? Epi a 5 è di maten l parèt. Kote l te ye? Kote Dimitri Herard te ye? Mesye, nou pa ka fè bagay la konsa. Nou dwe reponn kesyon avèk lajistis. E al fèmen nou nan prizon. Al fèmen nou nan lanfè penitansye nasyonal. Medam e mesye, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Sa depan de ki kote e ki lè n ap gade videyo sa. Enben nou sou Elfonel TV. Maten an, malgre fredi a rèd, men n ap fon ti pale de konjonkti, de kòman e nou konprann de lanmò prezidan Jovenel Moïse. Mwen raple m, an 2017, depi prezidan Jovenel Moïse prezidan, prete sèman kòm prezidan, li poko gen yon ane stab, li pa t ko genyen yon ane stab pou l travay konplètman nan ane a. Akoz deblozay nèg yo t ap fè, akoz nèg yo pa t ba l tan pou l te fè sa l ta sipoze fè a. E m ap di sa klè, Prezidan Jovenel Moïse eklere anpil nan pèp ayisyen an sou anpil bagay ki t ap pase an Ayiti. Akoz de Prezidan Jovenel Moïse, mwen aprann anpil bagay pèsonèlman de peyi Dayiti. Mwen raple m, mwen te konn wè dan listwa, Desalin, Sensinatis, Vilbrun Guillaume Sam, gen kèk lòt prezidan ki te konn mouri sou pouvwa yo, oubyen nan travay yo, men mwen potko janm viv sa pèsonèlman. Men moman sa a, mwen twomatize. Refleksyon ke m t ap fè, kòman nèg peyi Dayiti pa bon, kòman politisyen jwenn avèk sektè prive Ayiti pa bon, yon sèten nan sektè relijyez la tou. Ban m di w yon bagay. Kòman fè yon sèten de Ti Lapli, yon sèten de Izo, yon sèten de Babekyou, yon sèten de 5 segonn, yon sèten de 400 mawozo, tout tan lapolis ap fè demagoji, tout tan lapolis ap fè demagoji ak nèg sa yo, ok, tout tan lapolis ap fè demagoji ak nèg sa yo pou pran nèg sa yo pa janm kapab, poukisa sektè prive, opozisyon, poukisa nèg sa yo pat met men ansanm, al chèche menm gwoup sa yo al chèche vin touye prezidan Jovenel Moïse a bal la, poukisa pat al chèche menm nèg sa yo, al peye milyon ke yo peye a, pou ke, ok, pou ke yo te ka pran rat pa kaka sa yo, yo te ka pran kidnapè sa yo, ki fè peyi Dayiti tounen yon vye peyi sal, ki fè peyi Dayiti tounen yon peyi savann, ki fè fè lòt nasyon p ap bay sitou nou menm k ap viv nan yon lòt peyi valè, ki fè lòt nasyon ap gade nou lèd, ki fè lòt nasyon ap pale Ayisyen mal. Se akoz nou menm politisyen an Ayisyen, wè, politisyen Ayiti ki lèd konsa. Politisyen Ayiti pa konn kòman pou yo fè politik, m pa konn kote yon sèten ladan yo t al lekòl. Gon sèten ladan yo ki fè dwa, ki dwa yo fè? Mwen menm m gen dwa pa fè dwa. M gen dwa pa fè dwa, men gen anpil bagay ke gen anpil bagay ke politisyen ayisyen ap fè, se pa bagay pou yon moun menm pa t al lekòl fè. Ou konprann? Se pa bagay pou yon moun menm pa t al lekòl fè. Kot edikasyon yo te pran? Pèp ayisyen, prezidan Jovenel mouri jodi a. Se de jamè vi pou mwen menm. M te konn tande lòt prezidan ap mouri, men fwa sa a, Fwa sa a, li fèt devan m. Ban m di w yon bagay. Prezidan Jovenel Moïse eklate anpil bagay nan peyi Dayiti pou ke yon lòt prezidan ki gen pou rantre an 2022 te kontinye avèk menm travay sa yo, men sektè opozisyon an, men la sektè prive a, pa ba l pò, pa ba l, pa t ba l chans pou l te fè yo. Bon m di w, yon lòt prezidan k ap vin monte la a, kòman l ap santi l? Yon lòt prezidan ki panse vin monte la a, Eske l pa panse nèg sa yo ka fè menm bagay la toujou? Kòm lapolis kòmanse masakre nèg yo. Lapolis kòmanse masakre nèg yo, gen 4 nan nèg yo k mouri, gen 2 k nan men lapolis depi yè swa. M pa konnen pou jodi a kòman sa ye. Men, nèg sa yo ki nan men lapolis la ta sipoze pale, ta sipoze di egzakteman ki nèg, ki sektè ki voye manje prezidan jan l manje l la. Nèg yo pa sèlman touye prezidan Jovenel, nèg yo imilye prezidan Jovenel. Wè, nèg yo imilye prezidan Jovenel. On dirè ke yo pete zye l, yo kase bra l, yo kase pye l. Men, kisa nèg la fè? Kisa nèg la fè konsa mezanmi pou yo maltrete l konsa? Kot sekirite prezidan an ankò? Humm kot sekirite prezidan an? Kot moun kap bay prezidan an sekirite a? Kot pil nèg sa yo? Youn nan nèg yo pa pran bal, youn nan nèg yo pa pa menm lopital, youn nan nèg yo pa mouri. Poukisa yon moun ta sipoze gen sekirite? Kisa sa vle di yon sekirite? M te tande DG pnh la k t ap pale yèswa nan yon pwen de près ke l fè konprann ke nèg yo te pran nèg yo te pran 2 nan polisye yo, yo te mete yo an otaj, gras a Dye yo pran yo. M di Bondye mèsi pou sa, nèg yo pa t touye yo. Men, M panse lakay prezidan an ta sipoze gen sekirite depi devan baryè a pou rantre nan lakou lakay prezidan. Lamò prezidan Jovenel Moïse, gon bagay ki pa klè ladan. Lamò prezidan Jovenel Moïse, vrèman, mete tout pèp la ayisyen moun k ap panse yo. Gen anpil moun, mwen menm nan biznis mwen, kote m ap viv la, m gen plizyè Ayisyen k vini nan biznis lan yè. E m wè tandans tout. M gen nan nèg yo k fè konprann ke se lajan yo bezwen voye an Ayiti pou patizan yo al bwè byè, al bwè gwòg paske prezidan Jovenel mouri. Mezanmi! Lanmò, lanmò yon nonm oubyen lanmò yon nèg se pou tout nèg li ye. M pa kwè yon moun te ka ap, ap, ap kontan nan lanmò. Malgre politisyen Ayiti, gon sèten ladan yo k ap fè tweet, se kontan yo kontan. Mwen menm, m ap swiv yon bagay de prè. M ap swiv yon bagay de prè pou m wè kòman sitiyasyon sa ap prale. Mèsi, se te Elfonel TV.